Vwala. Vwala, la se tèt kanal la. Imedyatman kanal la rive la, zanmi entènot, pral gen posiblite pou dlo a li menm li rantre. Jan ke nou ap konstate l la. Se konsa, e sitiyasyon an li menm, li prezante, e sa se tèt kanal la, travay la ki ap kontinye, bòs yo k ap travay, ki motive nan moman n ap pale an la, se tèt kanal la, deja nou konstate yo gentan fon ti bare dlo an, pou dlo a pa antre nan kanal la, pou dlo a pa anvayi yo, imedyatman ke yo ta debare la, ebyen dlo a li menm, li ap kapab, ebyen travèse, e zanmi entènot. Ebyen nou menm tande koze nou sou plas e pou nou kapab pèmèt nou viv kòman ebyen sitiyasyon an li menm li ap evolye o nivo Wanament. La se kanal rivyè Masak lan e ki pase desann la n ap swiv ebyen se la ebyen popilasyon an li menm ki motive la pou pèmèt ke branch dlo sa li menm li rantre ebyen pou kapab al awoze jaden yo. Ebyen nou menm tande koze nou sou plas, anpil travay ebyen deja fèt o nivo kanal lan. Anpil travay deja fèt, bòs yo ki motive, e anpil moun deja kanpe ap obsève, e zanmi entènot, ebyen nou menm nou prezan pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sitiyasyon an li menm li ap evolye o nivo Wanament nan moman n ap pale la. E vwala. E travay la ki ap kontinye e nan moman n ap pale a la, zanmi entènot, tout fan tande koze yo. E deja, bòs yo gentan reponn prezan maten an la. E vwala, e fòk nou kapab di w nan moman n ap pale a la, zanmi entènot, se anfèt beton ki pral koule, vrèman anpil motivasyon e pou pèmèt travay sa li menm li kapab e kontinye, e popilasyon ki deja ebyen rive sou plas bonè, anfèt y ap obsève, zanmi entènot, se konsa. Ebyen sitiyasyon li menm prezante nan moman n ap pale a la o nivo ebyen kanal lan e ki ap kontinye deja nou konstate bòs yo ebyen sipèb motive e ajan besap yo ap fon avanse la y ap konstate y ap verifye travay la pou yo wè kòman ebyen sa li menm li ap vanse e la se konsa e sitiyasyon li menm li prezante zanmi entènot. Nou menm tande koze, nou toujou fè deplasman depi se kote evenman li menm li ye, nou prezan ebyen pou nou kapab pèmèt nou viv kòman ebyen sitiyasyon li menm li ap evolye ebyen o nivo Wanament ebyen se konsa sitiyasyon li menm li ye. Ban nou fon koudèy anndan kanal la pou nou pèmèt nou viv kòman ebyen travay la li menm li ye. Vwala, e se konsa, e sitiyasyon an li menm, li ye, pa bliye nou menm nou la pou nou enfòme w, fòme w, de kòman, enben, travay la li menm, li ap vanse o nivo Wanament. Se konsa, zanmi entènot, e sitiyasyon an li menm, li kapab prezante la, sa se baraj la, e baraj la ki prèske rive sou rivyè lan. E zanmi entènot, n ap swiv bòs yo ki deja kanpe, moun yo alantou an la, y ap obsève. Nou kapab di w se konsa sitiyasyon an, se beton ki pral koule la. E tout kofraj yo deja fèt. E zanmi entènot, n ap swiv. E se konsa, e travay la li menm, li deja ap vanse. N ap eseye, ebyen, antre pou nou al, ebyen, e fè w viv kòman sa li menm li ye. Deja, se konsa, n ap swiv. N ap swiv. Vwala. Vwala, travay la ki ap vanse, zanmi entènot. La. N ap eseye avanse. N ap eseye avanse toujou. Pa ka gen malad san non peyi, yon peyi alamè pou voye beton sa. Gon pati fini ladan ki bezwen koule. Se materyo ki manke nou, se siman, manke fè. Gen siman la. Gen siman. Gen siman. E pa siman, fè ak klou. Fè ak klou. Paske si mas sa k desann, pral gen pwoblèm la. Tout sa pral anvayi avèk tè ak dlo. Bòs la, nou konnen ou fenk debake la, ou vin pote kout men, kòman ou wè travay la selon ou menm? Bon, mwen menm se prezidan asosyasyon Bòs Kapoti ki gen pou sig ABK. Mwen soti Kapoti avèk yon gwoup, nou vin pote konkou sipò nou nan travay la. Men nou pa jwenn responsab yo pou bay materyo pou nou kapab fè kontinite. Nou vin mare fè a, nou vin fè chapant, nou vin koule beton, nou vin fè tout bagay san yon goud. Nou vin bay kouraj nou pou peyi nou. Nou avèk drapo antanke nèg ki vin travay, donk ou se vrèman yon patriyòt. Non, drapo a se yon menas li ye pou blan an, paske depi w wè drapo sa li gon krent. Ou pa gen kenn aksyon ou ka fè san drapo sa pa devan. Se li ki senbòl nou, ki ban nou fòs. Depi yo wè l, yo gon pwoblèm. Antanke bòs, kòman w wè travay la ap evolye la? Ou konnen w pa t la diran jou pase yo, nou wè kofraj lan kòmanse, kòman w wè sa ye la? Jiskaprezan, travay la ap mache, men li mache twò lan. Li ta dwe pli rapid. Paske pou n gentan sove jou k ap vini yo, pou n nan lòt etap. Donk, staf pa w la la deja pare la pou y al frape? Wi, pati sa pare pou koule, men se responsab yo ki poko vin bay siman. Ok, non, nou pale de staf pa w la avèk lòt bòs ou vini yo. Wi, yo tout la wi. Yo deja pare? Yo deja pare pou travay, se travay yo vin travay yo menm. Nou soti a prè de 16 kilomèt de Wanament pou n vin la. Nou pa ka vin vini pou plezi, ni vin jwe, vin gade moun. Se pa sa, e travay nou vin travay pou peyi nou. Ok. Dakò, mèsi. Vwala, e jan ke nou ap konstate la, sa se yon dwòn. Oh, se de dwòn. Ban n gade pou n wè si n ka fè w viv lòt la. E y ap desann li. Vwala, y ap desann dwòn sa a. N ap swiv. Yo desann li. Lòt dwòn nan stil toujou anlè. E deja nou kapab konstate sòlda dominiken yo menm yo deja pran pozisyon yo la. Zanmi entènot, tout fan tande koze yo. Bsap yo menm yo kanpe e prèske anfas, y ap obsève. Zanmi entènot, nou menm nou la, n ap pèmèt nou viv kòman, ebyen, sa li menm li ap dewoule e nan nivo baraj kanal la. Anfèt, nou menm nou prezan pou nou kapab ebyen pèmèt nou viv kòman sitiyasyon li menm li ap evolye nan moman n ap pale an la. W ap konstate l. Sa se sòlda dominiken yo. Vwala. Yo fè yon chèn la. Yo fè yon chèn. Deja dwòn nan ki toujou anlè. Dwòn nan ki toujou anlè, zanmi entènot. Vwala, jan ke w ap konstate l la. E n ap gade pou n wè kòman, ebyen, sitiyasyon an li menm li ap evolye nan moman n ap pale a la o nivo Wanament. E se konsa. E fòk nou kapab di w, baraj la li menm ki ap kontinye. Baraj la ki ap kontinye. E la, se popilasyon an ki kanpe. Sa pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule. Nou va eseye avanse. Vwala. M kite chantye m vini la. Si m kite chantye m vini la, m vin travay. Fòk m jwenn materyo pou m travay. Nou nèg pa ka vini ou vin travay, epi komite a ki responsab sa a, yo mande sa ou pa ka jwenn. M desann anba pou m travay, pa gen, yo pa gen materyo pou yo koule. Kanmenm, fò n jere dosye sa.